Pèp ayisyen, Petro Caribe man lonè, respè pou nou. Pou semèn ki sot pase la, Petro Caribe Challenge lan, pou sa l fè, bravo pèp ayisyen. Devan Lakou Siperyè dè Kont, bravo. Okap, bravo. Men m konnen gen anpil lòt kote ankò k ap vini. Gen Gonayiv, gen Okay, gen anpil lòt kote nan peyi a ki gen pou leve. Men ban m salye kouraj kèk moun tou. Gilbert Mirambeau, Jessica Généus, Gaël Bien-Aimé, Pascal, m pa gen tan pou m site non, bravo. Pipo, mèsi anpil zanmi m, bravo. Jessy, Guy Wewe, n a rezoud pwoblèm nou apa. Men zanmi m, bravo. Bravo pou tout Ayisyen konsekan ki te santi nesesite pou yo leve kanpe. Kidonk, s on semèn ki, dan lansanm, te trè pozitif. Sèl bagay negatif m remake, sè ke m te konnen reyaksyonè vle di yon moun ki idantifye l a yon tandans politik ki anpeche tout pwogrè sosyal. Sa vle di s on moun ki ta renmen bagay yo rete menm jan, statu quo a. Men m pa t bezwen al li nan anpil liv semèn sa pou m te konnen ke reyaksyonè vle di tou yon moun ki p ap kite anyen ale kite l. Yo guys, ou wè bagay ki rele rezo sosyo yo, fèt atansyon. Depi ou pa gen kontni, pa moute sou yo. Men ti mesye, nou gon smartphone nan men nou, anvan n pale, al chache fè patnè ak Google. Google, Google, Go, Go, Google. Antouka m pa manman l, m pa papa l. Bèl bagay ke m remake sè ke pifò atis ki pale sou dosye a, yo tout di w yo pa konnen sa k Petro Caribe. Pou yo antre nan challenge lan, fò yo ta poze kesyon. Men yo poze de kesyon trè teknik, hein, tankou, èske se kòb li te ye, kilè l te bay, sou ki gouvènman, ki rezolisyon k pran, nan ki pwojè l envesti. Pa gen youn ki poze kesyon stipid tankou moun sa ki te poze kesyon sou entènèt la ki di, e sa k Petro Caribe a? M panse se t on kòb petwòl ki depanse nan lotèl Karibe wi. Antouka, an atandan ke m fè on petro edikasyon pou tout moun ki pa konprann yo, atis yo ann fè on dil. Kòm se nou pa konnen se chante n konn chante, kontinye chante. Kite Kalib pale pou nou. Ok. Gon anti mouvman oubyen on kont mouvman y ap eseye bay jarèt ki chita sou yon pwopagann amalgame, mal atifise pou yo di se pa sèl kòb sa ki pwoblèm peyi a, pouki n pa mande kòb koperativ, CIRH, etc. Ban m esplike nou, men sa k pase. Nou chita, nou grangou, en, n ap gade nèg yo k ap manje, k ap bwè, k ap fimen e k ap trip sou nou. Epi yon bon jou n leve n di, se twòp atò ban nou manje! Kounye a la zòt soti kote l soti, di, o non, si w mande manje, fò w mande bwè tou, o o. Si w mande bwè, fò w mande fimen tou. Sa e pou distrè nou. Lè yo fè l konsa, atake yo avèk zam dyalektik. Batay sa a pa piti! M pa t janm kwè nan fòs pawòl jan m wè sa Roody Heriveaux menm jan yo ban m kòm entèlektyèl yon Roody Heriveaux. Antretan, m felisite 2 sitwayen konsekan ki t al ranmase misye nan radyo a avèk de juste mots pou yo te felisite l. Anfèt, se felisite yo felisite l, byen ke nèg yo manke itilize sinonim. Menm jan tou m bat bravo lakontantman pou pèp la nan Kou Siperyè dè Kont ki te kanpe. Nou pa vle woulibè! Nou pa vle woulibè! Sa te bon wi, sa w wè. Gen anpil moun sou entènèt la ki di Kalib depi w wè w ap fè sa la, se paske w pral kandida. Fòk nou retire sa nan tèt nou e se sa n pa vle. On seri de moun, pou yo itil peyi a, fòk peyi a ba yo yon bagay. E sa k fè yo rete kwè se finanse yo finanse nou an wi. Politisyen yo, yo rete kwè pou yo itil peyi a, fòk yo nan pouvwa, sidonk fòk yo ka tete. Ou ka itil peyi w san w pa bezwen okipe okenn fonksyon politik. Nan ribrik sa ou dwe konnen, batay pou n konn kote kòb Petro Caribe a pase se batay tout Ayisyen. Petro Caribe Challenge se angajman tout sitwayen. Si ou ta nan klas mwayèn eze, ou gon bèl ti djòb w ap byen touche, ou gon bèl ti machin w ap byen manje, ou ka vwayaje, ou di tèt ou w ap byen pase, bagay sa pa twò konsène w paske w ka. Ban m di w ke w fèk fè on erè lamitye. Paske si kòb Petro Caribe a te byen envesti oubyen depanse, Lè w sot pran ti kòb ou a labank pou w al trip, ou pa t ap bezwen nan veye anwo, veye anba, paske t ap gen plis sekirite, polisye t ap pi byen touche, tout moun t ap gen boulo, e ou t ap ka fè sa w renmen fè pi byen an. Leswa lè w al nan ti pwogram ou, ou pa t ap pè, paske pa t ap gen on ti blòdè nan kwen an ki pral vin rive sou w, paske li, l pa gen anyen nan men l. E si menm jan avè m, ou ta nan dyaspora a, epi w ta di, A, sa k ap pase anba a pa konsène m, paske mwen m gentan an sekirite nan yon lòt ti peyi, ban m di w ke w fè yon erè tou. Paske lè w desann Ayiti pou w al trip, ou bezwen Ayiti ki pwòp, pa vre? Ou bezwen Ayiti, si w ta fè yon aksidan machin, ou bezwen gentan jwenn lopital pou w ale, pou w pa gentan mouri, oubyen si w pa gentan rive isit, kote w soti a. Ou bezwen Ayiti tou ki gen plis sekirite. Men pa bliye, yo t al dèyè fè w peye yon taks pou yo te ka ranplase yon kòb Petwokaribe ki te deja depanse. Kidonk, plan pou yo fè w peye a, li la. Si w ta panse sa pa konsène w, erè w fè. Nou egzije ke limyè fèt sou kòb Petro Caribe a. Fòk nou fini nan peyi sa a ak koripsyon, enpinite. Fòk gen jistis sosyal. Se sèl peyi sou latè pou yon vòlò fin vòlò w epi l ap gade w nan je pou l di w sa w ap fè ak sa. Nou tout bouke. Yo ka gen kòb, yo ka gen zam, men nou pi plis. Rache bandwòl nan lari, rache pankat nou te mete, anyen sa pa ye. Ou pa ka efase sou rezo sosyo yo. Se sa k fè tout Ayisyen tout kote sipoze mobilize. Mande kote kòb Petro Caribe a pase. Li poko fin depanse!